Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Travay yo pa piti timoun. Kòman nou ye timoun, kòman nou te pase jou yo, ou menm ki malad, ki avèk yon nanm k ap boulvèse w, di m non kòman w santi w. Travay yo pa piti. Men yo. Depi w ap fè sa ki bon, ou pa ka pa jwenn kliyan. Men prepare m ap prepare pou m voye ale bay kliyan. Remèd pou nanm, remèd pou pèdisyon. Ou menm ki gen yon nanm ki ap mache nan zòrèy ou, ki rele tankou se vonvon, li fè zòrèy ou ap fè voup, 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 voup. Li fè tankou se yon van nan zòrèy ou. Pa neglije kontakte Malia Charles, l ap ba nou bon jan sèvis natirèl. Paske mwen menm sa yo e sa yo m fè, m ba yo bon jan sèvis natirèl. Nou wè, se boutèy m pral moute la. Boutèy m pral moute. Men yo, boutèy m ap moute la. Men yo, boutèy m ap moute. Boutèy m ap moute. M ap moute boutèy pou nanm, m ap moute boutèy pou pèdisyon. Boutèy sa yo prale Ayiti. Men lòt boutèy m te gen pou Ayiti yo tout la deja. Gen kèk m pral voye sou Sowa, e Punta Cana, Higüey. Men apre sa, rès yo se pou Ayiti yo ye la timoun. Pa neglije kontakte Malia Charles, Malia Charles ap ba nou bon sèvis. Paske maladi nanm se pa maladi ki nan rans. Ou menm ki gen pèdisyon natirèl sou natirèl, opresyon natirèl sou natirèl, kriz natirèl sou natirèl, maladi nanm, maladi epilepsi, sa yo rele nan lang pa nou an malkadi a. Ou menm ki pran nan cham, ou menm ki gen maladi gwo pye, ou menm ki pran nan atrap, move san, e ou menm ki gen tansyon, maladi sik, ou menm ki gen vant fè mal, senti fè mal, kò fè mal, ou menm ki gen kis nan tete, pa neglije kontakte Malia Charles ap ba nou bon jan resèt natirèl. Sa se remèd m ap konpoze, remèd pèdisyon avèk remèd moun ki gen maladi nanm. M ap konpoze remèd pou moun ki gen maladi gwo pye. Ba yo pa piti timoun, yo pa piti, fòk ou travay, fòk ou travay. M te pati, m vini tale a la m fin poze. Kounye a m ap fè ti tèt videyo sa la. Pou moun ki malad yo, ou menm ki malad ki enterese, kontakte m. E tankou pou moun ki toujou ap mande m nimewo telefòn mwen. Pou moun ki ap kite kòmantè anba videyo yo pou mwen. Nou ka abone, nou kòmante, nou pataje videyo, nou kite yon like. Nou p ap regrèt paske Malia Charles ap ba nou bon sèvis. Men depi nou fin abone, nou kite yon kòmantè, nou sipoze pran nimewo a. Nimewo telefòn nan, n ap gade ti imaj foto m nan, n ap gad devan n ap wè nimewo telefòn nan. Ou menm ki Ayiti, lè w ap antre nimewo a, e w ap mete plis 509 ki Ayiti. Moun Sendomeng yo, m pa bezwen kite pou yo paske yo konn kòman pou yo antre nimewo a. Ou menm ki Ozetazini tou, w ap mete plis 1. Kèlkeswa peyi w ap viv la, ou sipoze mete plis la ladan l. E pa regrèt kontakte Malia Charles. Malia Charles ap ba nou bon jan resèt natirèl. Ou menm ki malad, gen maladi nanm, l ap mache nan tout kò. Lè m ba nou remèd fiksyon pou nou pase, paske kounye a m bay de fiksyon. Toutan w ap li lasyans la, w ap konn kèk bagay. Toutan w ap li liv la, w ap jwenn plis bagay. Toutan w ap dòmi tou a demann ou, w ap jwenn plis bagay kòman pou prepare remèd pou yon moun ki gen nanm. Ok. Mwen bay de fiksyon ansanm avèk yo. Mwen bay yon fiksyon, mwen bay de fiksyon. Gen youn nan fiksyon yo, si nanm nan ap boulvèse w nan zòrèy ou, ou ka chache yon gout e timoun yo, e gout e bagay di gaz yo, yo konn achte pou bebe yo ki konn gen gaz lè yo fèt ak gaz la. Ou ka pran bay sa, an gout, an ti boutèy la, si li vid, w ap mete ti remèd la ladan l, w ap pran ladan l, ou mete ladan l. Tanpri, silvouplè, m di nou sa ankò. Lè n ap mete gout yo nan zòrèy nou, pa vide anpil paske l ka eklate tande zòrèy nou. Se yon ti tak tou piti pou nou fè yon moun vide pou nou. Apre sa, n ap chache yon ti fèy koton vyolèt oubyen yon ti fèy mèdsiyen vyolèt, n ap pase l sou dife. Apre lè nou fin pase l sou dife, n ap kite l frèt, n ap bouche toulède tou zòrèy yo. Koton vyolèt oubyen fèy masketi. Apre sa, pa mete anyen ankò. E nan lòt fiksyon mwen bay yo, gen youn lè w pase l sou ou, l ap pike w anpil. L ap pike w, pike w, pike w, pike w, li fò, li efikas, lè l pike w se avèk maladi a li rankontre. Ou menm ki gen maladi gwo vant tou, ou menm ki anfle, ou pa bezwen regrèt kontakte Malia Charles, Malia Charles ap ba ou bon jan sèvis natirèl, paske se sa Malia Charles fè. Mwen travay chak jou, mwen travay. Gen pafwa, lè m prese m pa fè videyo ansanm avèk sa m ap prepare yo. Men gen pafwa lè m pa prese tou, mwen fè videyo ansanm avèk yo. Kounye a se boutèy m ap konpoze la, remèd pou bwè, pou pèdisyon, remèd pou bwè pou nanm, viksyon pou pase sou kò w. Paske remèd sa nou wè ki gen ti bagay vèt ki ladann nan, m pral met ladann nan, se yon remèd. E lè m di w li move a, li move, li rèd. Lè w pase l sou ou, l ap pike w, pike w, pike w, pike w. Lè w wè l ap pike w konsa, se avèk nanm nan li rankontre, timoun. Pou nou pa di m pa t di nou sa. Lè n ap pran remèd yo ankò pou nanm, si nou bezwen trete, pa bwè dlo glase. Pa mete pafen sou ou. Petèt ou ka achte yon ti dyal pou anba bra, nou konn kòman anba bwa ye, anba bwa depi w fè de twa jou pa benyen, li santi swè. Mwen pa di li santi fò non, li santi swè. E pa tout moun ki santi swè ki gen move zodè. Li gen sant swè, swè a yon ti jan pa l. E pa bwè dlo glase, pa dòmi sou kabann, paske m gentan jwenn, gen remèd m te voye Okap, mwen gentan jwenn felisitasyon pou sa. Moun nan fè m konnen li p ap kòmante anba videyo a paske li pa konn kot maladi l sòti. Men mwen gentan jwenn rezilta pou boutèy m te pote ale Ayiti yo. Kounye a se prepare m ap prepare remèd pou pèdisyon pou m voye Ayiti. Ou menm ki enterese, ou pral anba videyo a, w ap abòne, w ap like videyo a, w ap kite yon kòmantè, epi w ap pataje l ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki malad, paske pa pran l pou kò w, envite yon fanmi, yon zanmi sou chanèl la. Nou p ap regrèt, timoun, paske m ap pote bon jan resèt natirèl pou nou. M ap pote bon jan resèt natirèl. Depi w ap fè sa ki bon, ou pa ka pa jwenn moun. Fò w jwenn moun. Avan yè m te Ayiti, m ap retounen ankò, m ap pote boutèy ale bay moun ki nan nesesite. Se len di lòt. Len di lòt, len di lòt. Ou menm ki enterese, di m ou vle yon boutèy, m ap pote l pou ou, w ap depoze l. Sa w konnen an ti tyotyo a, epi pou w ka resevwa boutèy pa w la san pwoblèm, san difikilte. Paske mwen menm se sa m fè. Malia Charles bay bon jan sèvis natirèl. Nou wè yo, men boutèy yo. Sa se boutèy m ap konpoze. Se pa boutèy sa yo m te montre nou avan yè. Sa se boutèy m ap konpoze pou nanm. Ou menm ki gen nanm. Men ti move a. Sa w wè la, pitit Bondye? Ou ta ka di se te yon ti dlo pou bwè, men pitit Bondye m, si w debouche l la, ou pa ka parèt li nan vizaj ou pou si tèlman l move, li rèd. Li rèd, li rèd. Si w rale l twò fò, l ka eklate venn tèt ou, kann tèt ou. Sa se boutèy yo m pral konpoze. E pou moun ki gen nanm, ou menm ki enterese, pa regrèt kontakte Malia Charles, paske Malia Charles ap ba ou bon jan sèvis natirèl. Paske mwen renmen sa m fè. E remèd mwen bay, se yon medsen m ye. Paske se la e domèn mwen, e ladann mwen travay, se li Bondye ban mwen kòm metye mwen. M pa gen okenn metye ankò. M pa pwofesè lekòl, m pa madmwazèl, m pa konseye. M konseye, m konseye ti jèn ki pa konprann lavi a, m ba yo kèk konsèy. Ou menm ki enterese, pase depoze sa w ap depoze a, epi di m, Malia, men ki kote w ye, epi m ap bay yon chofè machin ba ou l, ou menm w al pran nan palad machin nan. Ou menm ki Igwe tou, e Punta Cana, kèlkeswa kote ou ye nan mond la, w ap ka resevwa boutèy pa w la, paske m konn kòman maladi nanm nan ye. Gen moun ki toujou ap poze m kesyon, mande m kòman maladi nanm ye. Maladi nanm nan se yon maladi ki ra. Ti nanm nan ou wè ki sou ou a, sa se ti nanm ti bebe, ti bèt ki fèt fèt. Sa yo rele w nanm abandone. Sa a rele w nanm abandone. Nanm abandone a, se konsa pou yo tire l nan abandone, kòmsi se yon timoun ou te genyen. Pa egzanp, se yon timoun ou te genyen, li fè w yon dezòd, men yon manman pa t gen kè pou fè l, men m ba nou egzanp la, li fè w yon dezòd, kounye a w ap pini l, ou pa ba l manje, ou pa benyen l, ou pa ba l bwè, epi kounye a la, li pral aji a konsyans li, sa l te fè a ki pa bon, l ap repare li menm jan tou lè w gen nanm nan tou, jan w wè l rele nanm abandone a, e konsa pou w abandone l. Lè m di w abandone l la, w ap pran remèd, ou pa benyen, ou pa met pafen, ou pa met poud, ou pa bwè dlo glase, gen kèk bagay ou pa fè yo, ou evite yon seri de bagay pou nanm nan soti nan kò w. Pou nanm nan soti nan kò w, paske mwen menm se sa m fè, se sa m fè. Bondye montre m ladrès pou m ede moun ki dan de bezwen, moun ki malad tou. Si w pa enterese, tankou gen nanm, gen kèk resèt m bay sou YouTube. Mwen toujou di si yon moun nan nesesite ou pa konprann li, ou ka rele m, men se pa pou toutan pou w ap rele m, rele m, rele m, rele m. Ou fè m pale, ou fè m pale, ou fè m pale, paske fò m bay moun yo sèvis. Lè moun yo depoze ti chocho yo, fò m ka travay sa m ap fè a pou m voye ba yo. Men e pa chita pede rele m, rele m, rele m, rele m. Mande m kont pou yon sèl bagay, pou yon sèl bagay, pou yon sèl bagay. Si w enterese pase sou chanèl la, abòne, kòmante, kite yon like, epi pataje videyo, nou p ap regrèt timoun. Ebyen se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo yo. Epi n a pran, n a tande tout sa m di nan videyo yo, epi pou nou ka swiv prensip resèt la. Epi n ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn timoun. Se te Malia Charles, zanmi pa nou. Babay. Rete ak Jezi.